Gwo bonjou, gwo bonswa nan lakou kay Michou Riché, mwen salye nou trè trè fò. Yon remèsiman espesyal a chak moun ki abòne ansanm avèk platfòm Michou Riché a. E mèsi avèk ou menm ki fèk tonbe sou platfòm sa pou la premyè fwa. Mwen espere ke ou kapab abòne, aktive ti klòch notifikasyon yon fason lè m lage yon videyo pou YouTube kapab voye notifikasyon pou ou premyèman. Kòm nou konnen sou platfòm sa kote enfòmasyon ye, Michou Riché ap chèche l mennen ba nou. Ebyen medam e mesye, nou konnen trè byen sou platfòm sa n ap jwenn tout enfo. Pwen k ap fè aktyalite moman la se prezidan Abinader avèk Louis. Ebyen medam e mesye nou konnen prezidan Abinader li menm nou konnen pouvwa l la pral fini, se yon lòt moun ki dwe rete sou pouvwa, ki dwe monte sou pouvwa. Men daprè deklarasyon Luis Abinader li menm li pa vle kite pouvwa. Li pa vle kite pouvwa ba yon lòt moun. Te gen yon sondaj ki te fèt nan Repiblik Dominiken, te gen yon sondaj ki te fèt Luis Abinader avèk Leonel li menm, ebyen tout sa yo fè se Leonel ki ta dwe monte pouvwa, ebyen Luis Abinader li menm li pa dakò. Paske nou konnen gen anpil moun ki pa renmen prezidan sa, gen anpil moun ki pa renmen l pou fason l ap maltrete Ayisyen nan tè a, pou fason li sèvi, paske anpil lòt nasyon, dominiken, dominikèn osi, yo pa renmen prezidan yo a, malgre se prezidan pa yo, se peyi yo, men yo pa renmen l paske nou konnen Ayisyen lè yo rive yon kote, yo ede peyi an anpil, anpil, yo ede peyi an fè anpil pwogrè. Men Luis Abinader li menm se kraze li vle kraze pitit peyi a, pitit tè a. Li panse se yon bon bagay l ap fè, lè l pa vle Ayisyen, lè l ap maltrete Ayisyen nan tè a, fè Ayisyen yo kite tè a, ebyen li panse se yon bon bagay l ap fè, ebyen pitit tè a reklame jistis pou Ayisyen yo, paske se pa yon bon bagay l ap fè, ekonomi yo vin desann imedyatman, tout bagay nan tè a vin desann, manje ap gaspiye, paske pa gen moun ki pou achte. Nou konnen Ayisyen li menm lè l rive yon kote se travay li vin travay, se travay li li konnen. Apre sa, y ap fè tè a, peyi a fè yon bon ti ekonomi paske li pa nan peyi manman l, li pa nan peyi papa l, li pa nan tè manman l, li pa nan tè papa l. Nou konnen trè byen fòk moun nan peye kay, fòk li peye bil nòmalman kòmsadwa, ebyen fòk li manje nòmalman. Ebyen lè sa li ede peyi an fè anpil pwogrè, li ede peyi an pwogrese anpil. Men prezidan dominiken an menm li menm li pa konnen sa, se kòmsi pitit tè a fè konnen ke Luis Abinader li menm li wè pou tèt li sèlman, li pa bezwen konnen pou ti malere k ap chache lavi nan la Repiblik Dominiken. Ebyen se sa ki fè gen yon sondaj ki te fèt ant Luis Abinader avèk Leonel li menm pou yo kapab wè kiyès lè gen eleksyon kiyès k ap kapab rete sou pouvwa, èske Luis Abinader li menm l ap kapab rete sou pouvwa oubyen èske Leonel li menm l ap kapab monte sou pouvwa? Ebyen medam e mesye fache ponpe Leonel li menm li deja monte sou pouvwa paske gen yon sondaj ki fèt ke Luis Abinader li menm li deja tonbe sou pouvwa e gen anpil moun ki kontan, anpil imigran kontan, m konnen ou kontan osi paske menm si ou pa viv nan Repiblik Dominiken, men ou gen yon pwòch ou, yon zanmi w, yon fanmi w k ap viv nan Repiblik Dominiken, se san nou yo ap maltrete nan Repiblik Dominiken, ou toujou mete w nan plas, si w te nan Repiblik Dominiken, se konsa, menm jan prezidan ap maltrete lòt konpatriyòt nou yo, Ebyen se konsa ou menm osi li ta pral maltrete w. Lè sa a gen anpil moun ki kontan paske yo wè Louis Abinader li menm li pap redouble pouvwa ankò. Ebyen medam e mesye li ta vle fè. ti kòkòday li anba anba, li ta vle fè ti magouy li, nou konnen trè byen li pap pa fè ti magouy li pou l ka rete sou pouvwa a, paske pouvwa a twò dous pou li, li pa ta vle kite pouvwa a, li pa ta vle desann pouvwa ba yon lòt moun, li ta vle se li k ta pou fè tout vi l sou pouvwa. Ebyen li ta vle pase pa anba pou yo ta kapab elimine sondaj ki te fèt la, oubyen pou yo kapab voye pa Leonel la sou pa l la, ebyen sa vle di ke Leonel li menm li tonbe a zewo, ebyen medam e mesye yo pa dakò. Sa vle di sondaj la ki te fèt la se pou yo ka wè kiyès, èske Louis Abinader li menm l ap rete sou pouvwa a, oubyen se Leonel li menm k ap kapab monte sou pouvwa. Ebyen fache pou pe, Louis Abinader li sèmante l p ap kite pouvwa, pouvwa se pouvwa manman l ak papa l li ye, li p ap kite l paske nou konnen depi lè la rive fòk se yon lòt moun ki pou pase. Alòske si w al nan dezyèm tou ou reyisi, ou bon, w ap kapab rete sou pouvwa paske pèp la renmen, pèp la renmen jan w travay la, pèp la renmen jan w kolabore avèk nasyon an, kit imigran, ebyen lè sa yo kapab retounen vote w ankò pou w kapab rete sou pouvwa la. Men, si w te mal travay zanmi m, Louis Abinader li menm li pa t panse a bagay sa yo. Li pa t travay ase byen pou l ta retounen rete sou pouvwa pou manda l la ta retounen double. So, li pa t travay ase byen pou sa, ebyen zanmi m, yo deside desann Louis Abinader pou yon lòt moun kapab monte sou pouvwa la. Kòm nou pa konnen si se pa menm yo menm nan, si se pa fanmi yo ye, sa k pral monte sou pouvwa, nou espere ke se pa ta ras Abinader li menm li ye, paske nou konnen Abinader li menm li rasis, li pa vle wè Ayisyen, l ap maltrete nou, se kòmsi l pa pran Ayisyen yo pou anyen, li trete nou tankou bèt. Sètadi ke n ap priye Bondye pou dezyèm moun ki pral monte prezidan nan Repiblik Dominiken pou l ta kapab fè yon ti jan paspouki pou Ayisyen, Ayisyèn k ap viv nan Repiblik Dominiken, pou l pa fè menm jan ansanm avèk Louis Abinader. Nou konn konnen tou pafwa, se konn fanmi yo te yo ye, yo ka fanmi oubyen yo se yon kòlèg, yo se yon zanmi, ebyen zanmi m, menm zantray la toujou rete, malgre Louis Abinader li menm li pa sou pouvwa, men l gen yon lòt ki sou pouvwa ki ta fè kòmsi se li menm, ebyen lè sa a, bagay la vin pi rèd pou Ayisyen yo paske prezidan, nouvo prezidan pral rete an kominikasyon ansanm avèk ansyen prezidan. Menm travay nou kapab wè ansyen prezidan li menm li te konn fè a, nouvo prezidan osi li menm li pral fè menm travay la, menm jan nou wè l konn ap maltrete Ayisyen, Ayisyèn nan tè a, fè imigrasyon depòte yo, fè yo pa ka al travay sòti deyò. Ebyen zanmi m w ap sezi wè menm nouvo prezidan sa k ap monte a li pral fè menm bagay la osi si yo se fanmi oubyen yo se zanmi yo konn pale kominike nan telefòn pou yo bwase ide ansanm ebyen zanmi m se kòmsi se menm pipip la se lave men siye atè ou konn ap kouri pou lapli w al tonbe nan rivyè. Nou k ap kouri pou ansyen prezidan epi nou ap mande yon lòt nouvo prezidan zanmi m, ebyen lè sa nouvo prezidan sa menm nan nou ka wè li fè ayisyen yo plis li maltrete ayisyen yo plis nan tè a. Lè sa p ap gen kote pou ayisyen yo kapab ranje kò yo paske 2 moun sa yo pral mete ansanm pou yo kapab maltrete nou plis sitou Abinader wè li menm yo gentan pa vle wèl deja paske li wè kòman yo tap maltrete ayisyen yo si yo te renmen l li tap imajine li tap toujou rete sou pouvwa men si. Paske yo toujou ap maltrete Ayisyen an, se poutèt sa pèp la pa renmen l ki fè nan sondaj la li menm li arive tonbe. Si l te fè travay li byen lè l sou pouvwa, si l te fè tout sa l te gen pou l te fè, kite Ayisyen viv anpè, lè sa a li t ap ale nan dezyèm tou a, li t ap reyisi paske anpil moun t ap vote l. Men li pa t travay pou sa, se yon lòt moun ki prale nan dezyèm tou a.